Hello, hello, bonjou tout moun, kòman nou ye? M espere tout moun anfòm pou maten an. Nou wè, kòman nou, ben, paske m te chwazi 39 pou nou, nou wè pran 39 fè 2 kabès, menm si se dezyèm, twazyèm. Men li te ka moute premye lo tou, wi. Men, ou wè nèg yo fè l, fè senpman dezyèm lo, twazyèm lo, ok? E nan live nou te fè bò de 8 è a, nou te voye moun yo al kraze 39, ok? Epi jan m te di al kraze 39 vre. Yo ta nou poze ti konbinezon sa pou ou. Mezanmi, ki son boul ki se 17, pa lage 17 sa pou mwen menm, menm. Mezanmi, gon boul pou m te pote 48, boul sa wè m pa pote l, men paske m pa vle ban nou plis boul ankò, ok? Wè sa gen boul pè, jodi a 99, kado pa tèt li. Oubyen 2 0, men mwen plis konnen 99 la avè 11 la, wi. Men 2 0 a cho tou, 2 0, nèg yo renmen lage 2 0 le dimanche, men ann swiv yon bagay pou nou wè, ok? Si gen moun w ap kraze pou plis kòb, se 17 avèk 09, ok? 17, 09, 32. Nou gen 56 ki pa mal tou, non? Ok, n ap kore lòt yo, ok? Mezanmi, pa sispann sipòte m. Pataje videyo a pou nou nan gwoup WhatsApp, Facebook, Twitter, Telegram, Instagram, nan tout lòt gwoup yo. Pataje nan 5 gwoup. Lè sa, n ap pi ankouraje pou nou pote travay la pou nou. Pa bliye, chak 7 è, eskize mwen, chak 8 è di swa, nou live pou nou bay yon grenn boul pou al kraze, pou al fè kòb ou. Tout moun k ap swiv mwen yo nan live la, yo deja wè, lè m bay kraze yon grenn boul, yo wè se mirak nou fè. Ok? M espere nou konprann. Biw biw, n ap wè pli ta. Ok, mwen di sa wi. Jodi a se boul m ap pote jiska jodi a a mèkredi pou manman yo, paske lekòl prèske ouvè, pou yo kab jwenn kòb, pou yo achte bagay pou timoun yo. Ok. Mèkredi, m ap kòmanse ansanm avèk papa yo, pou yo ka fè kòb, pou yo bay medam yo. Ok?